Zanmi ak tokay Kiwo, byenvini nan emisyon pa w la ki se Kiwo Pale. Kiwo Pale ou deja konnen ki se yon emisyon kote ke mouvman Kiwo a avèk ekip Ann Pale Kiwo a pote pou ou yon fason pou w kapab dekouvri chak grenn manm nou yo. W ap dekouvri chak grenn manm nou yo, reyalite yo, moun ki aktif e sila yo tou ki yon rezon oubyen yon lòt pa ka prezan nan gwoup lokal yo men ki rete yon kiwo nan nanm. Nou vin prezante w emisyon sa a e jodi a nou gen onè pou n resevwa sou plato Kiwo Pale yon gran, lè nou di yon gran nou tout gentan wè. Se yon Kiwo dò. Lè nou pale de Kiwo dò nou gentan wè se yon moun ki omwen nan 50 an depi ki nan kiwo a. Donk, m p ap ba nou twòp detay, m ap kite nou pou nou wè jodi a kiyès moun ki ba nou chans, ki ba nou onè pou nou kapab resevwa l sou plato Kiwo Pale. Avè l, n ap di bonswa Tokay Kiwo. Bonswa Tokay. M ap salye tout kiwo ki nan peyi Dayiti, tout kiwo ki ap viv nan dyaspora a. E mwen ap pèmèt mwen salye 2 kiwo nan nanm. Se Anso Brismon avèk Rose Brismon. Y ap viv nan dyaspora a. Donk mwen salye yo, m espere lòt yo p ap fè jalouzi. E m ap salye tout ekip kiwo, tout kiwo ki sou fowòm Kiwo Dyaspora ou Kiwo Sentwoz. Donk se yon kontantman pou mwen, pou mwen kapab rankontre avèk nou jodi a, pou nou kapab fè yon ti pale de kiwo. Oh, m manke bliye. M manke bliye pou m salye tout omonye dyosezen yo, omonye nasyonal la. M ap salye tout ekip konak la, epi tout manm BNK yo, san m pa bliye manm kiwo ak dirijan kiwo Sentwoz de Lima Leyogàn. Se Brismon, Brismon Ansèl, m pa t bezwen di non an, depi w wè kiyès. Donk nou gen chans jodi a resevwa avèk nou chèf Brismon Ansèl, yon modèl pou anpil kiwo, yon modèl pou anpil jèn ki nan mouvman Kiwo Ayiti. Jodi a nou pral fè yon ti pale avèl plis kote ke nou pral dekouvri kiyès moun potorik gason sa ye. Chèf Brismon, nan yon ti tan, èske ou ka pale avèk nou, di nou, se vre ou sot prezante w, di w se Anselme Brismon, ou soti nan pawas Kiwo Sentwoz Leyogàn, e se kiyès ki Anselme Brismon? Depi kilè l antre nan kiwo, e jounen jodi a, kòman pakou l lan te ye? Bon, mwen rantre nan kiwo nan ane 1972. Sa vle di kounye a la, kiwo a, gwoup kiwo Sentwoz ke m fè pati, ebyen, nan 4 avril ki pral vin la, pral fè li 52 zan. Donk sa vle di ke kiwo Sentwoz gen 52 zan, m gen 52 zan depi mwen nan gwoup kiwo, depi m nan mouvman kiwo. Ok. Donk, 52 zan, e èske dirijan Brismon se yon moun ki ne Leyogàn oubyen ki bò l sòti pou l vin tonbe anndan kiwo Sentwoz jounen jodi a? Monchè, dirijan Brismon pa fèt Leyogàn. Dirijan Brismon sòti nan yon zòn byen lwen, nan mòn. Fò w peye plizyè bourik, plizyè kòb bourik pou w ka rive. Donk, mwen sòti andeyò Tigwav, yon kote ki rele Boukan Mapou, uityèm seksyon. E gen anpil moun ki kapab konnen zòn sa a. Pou w rive nan zòn sa a, fò w pase pon Barèt, pou w monte Dètoukanno, pou w monte mòn, monte mòn, jiskaske w rive nan zòn sa a. Donk, se la m te fèt. Epi, nan lè m vin gen laj 5 an, manman m, ki se moun anwo a, ebyen, li te desann avèk mwen, vin Leyogàn, pou mwen te kapab vin etidye, vin lekòl. E a 6 an, mwen rantre nan lekòl nasyonal de gason, ki jounen jodi a rele Nasyonal Miks de Leyogàn. Alò, depi lò, mwen Leyogàn, men sa pa vle di otan mwen abandone zòn kote m sòti a pou sa. Non. Tanzantan, chak vakans, nou toujou ale. E nou ale, non sèlman nou fè, lè n te pi jèn, nou te konn fè teyat, nou te konn bay leson, nou te konn mete gwoup anndan chapèl kote nou te konn ale. E jounen jodi a la, nou fèk ap mete yon òganizasyon sou pye pou peyizan yo. Vwala. Donk, nou gentan wè ke nou gen yon dirijan avèk plizyè chapo, Non sèlman li di nou ke l se yon pwofesè, sa se byen, fò n note l, li se yon pwofesè, epi tou kounye a la jodi a, li apele nan anviwònman an, nou konnen deja kijan nou menm Kiwo, anviwònman an konte pou nou anpil, enben nou wè chè Grismon jodi a ki pral kreye òganizasyon pou kapab rive vrèman e kreye lòt aktivite. Enben chè Grismon, jodi a e ou se dirijan Kiwo Sent Woz, pale nou yon ti kras de pakou sa, èske de Tanbèt rive oubyen èske nòmalman ki kote ou sòti, ou sòti nan Tanbèt, ou boule tout etap yo oubyen ou te rantre nan yon lòt seksyon ki te pi gran? Ebyen, efektivman vre, pwofesè a voye m ale al di tout timoun al di paran yo sa. Mwen menm m al di papa m sa, papa m di, depi se afè legliz, pa gen pwoblèm. Se de bagay mwen mete w, legliz, lekòl. Bi vwala kòman finalman mwen rantre nan mouvman Kiwo a, nan gwoup Kiwo Sentwòz. Donk, lè n ap gade, nou wè pakou lan, kòman pakou lan enteresan. E m panse anpil nan nou tou se pakou sa a ke nou te swiv. Men jounen jodi a, chè Grismon, m konnen ke ou se manm biwo nasyonal Kiwo. E depi kilè w ap bay sèvis ou nan biwo nasyonal Kiwo? Monchè Carl, m kwè ke si m pa genyen yon ventèn dane, m prèske. M petèt yon 18 lane kòmsa, depi n ap bay sèvis nou anndan mouvman an. E nou te kòmanse nan komite twonpèt, e jiskaprezan, nou toujou ap bay koutmen nan komite twonpèt. Men nou toujou tou bay koutmen nan fòmasyon, nan BIFRAK yo, wè, e lè biwo a gen delegasyon ki pral an pwovens, nou fè de deplasman, nan, anfèt, nou al nan prèske tout depatman yo. Se petèt nan Jeremi, nou poko ale nan bivak. Men tout lòt zòn yo, nou kouvri yo nan bivak. Donk, e nou wè kòman eksperyans lan se yon bèl eksperyans. Se ou menm ki vrèman kiwo nan nanm, m panse ke eksperyans sa se eksperyans ke w ta renmen swiv. Se vre jounen jodi a, nou pa jwenn kan, nou pa gen jounen, pa gen lòt espas kote ke pou n ale, pou n al enjoy nou. Men m konnen sa pa ka ret konsa. E se n ap pran yon ti premyè poz, epi n ap tounen tousuit aprè. Ngoja wewe usikie wito moyoni, mapenzi yake yanale. Byenvini nan dezyèm pati a, nou retounen aprè poz la pou nou kapab kontinye pale avèk chèf nou Grismo, ikon sa ke nou gen chans resevwa jodi a e sou plato Kiwo Pale, pou nou pale ansanm avèk li, pou li vrèman konnen kiyès li ye, konnen kiyès Chèf Grismon ye, ou menm ki konn wè pèsonaj la, men gen anpil bagay ou pa konnen de Chèf Grismon. Enben, jodi a, nou pote Chèf Grismon pou ou sou plato Kiwo Pale, se yon onè. Chèf Grismon, nou konnen ke pa rapò avèk tout pakou ke ou fè nan Kiwo a, plis de 50 an, sa vle di ke se yon pakèt ane. Èske ou ka ba nou yon ide, alò, pale nou de fè makan yo, pozitivman oubyen negativman, se kisa yo te ye egzakteman pandan pakou sa? Mwen gen plizyè bagay ki make m nan mouvman Kiwo a. Premyèman, timoun yo wè w ap ba yo fòmasyon, epi y ap grandi, y ap grandi, e pi devan, ou pral wè gen ladan yo ki pral gen responsablite nan Kiwo a, ki pral dirijan, ki pral chèf. Gen ladan yo ki pral pran responsablite anndan legliz la, nan kominote a. Gen ki vini chèsè, ki vini pè, wè li. Gen ladan yo ki vin gwo layik angaje. Gen ladan yo la, ebyen lè n ap gade nan pawas la la, nou wè se yo menm k ap kenbe pawas la an vi. Donk sa yo, yo vrèman make m e mwen kontan pou m wè fwi travay mwen, ebyen ap evolye konsa nan sans pozitif. Lòt bagay ki make m ankò nan Kiwo a, se lè n ale nan kan. Lè n ale nan kan avèk jèn yo, avèk timoun yo, ebyen nou wè timoun yo, yo mete yo disponib, yo vle kòmsi patisipe nan tout sa k ap fèt nan kan an. E se sa k fè jounen jodi a la genyen ki vin rann temwayaj ki di, eben, se Kiwo ki pèmèt mwen kapab viv nan tèl ou tèl domèn, oubyen travay nan tèl ou tèl domèn, oubyen viv tèl ou tèl kote, keseswa nan peyi etranje, oubyen keseswa yo responsab fanmi, yo di si m pa t Kiwo, gen de bagay m pa ta kapab fè jodi a. E sa fè m kontan. Men kite m di w tou, akote de sa, genyen de jèn ke ou prepare, ap toujou gen sa ki devye, m pa konnen sitiyasyon lavi a, li devye yo. Bon, sa li menm, yo fè mal, men nou oblije asepte yo. Gen tou, lè m di devye a, gen ki, m ta kapab di ki pa gen fonksyònman kòm moun. Wè, e tandiske ou te ba yo yon seri de fòmasyon ki pou te pèmèt yo rive a yon sèten nivo. Ou te kapab menm di, èske ou pa t fè yon move travay? Men lè w gade, lè nou gade nou wè sa ki te, yo te fòme yo, e ki rive bon bagay nan kominote a, nan sosyete a, ebyen pousantaj la bokou pli elve, ebyen lè sa nou di bon, nou pa genyen, anfèt, twò gwo pwoblèm pou n bay tèt nou, byenke sa bay ti pwoblèm kanmenm. Wè. Epi, lòt koze ankò, gen ladan yo ki mouri à la fleur de l'âge. Gen ki kòmanse pran fòmasyon nan kiwo a, yo nan lekòl. Gen ladan yo te elèv mwen tou. Paske mwen, m se pwofesè lekòl. Kounye a la, m ap dirije yon lekòl nasyonal. E sa fè bon nonb dane. Ebyen, sa yo ki mouri, ki vin malad, ki enfim yon kote, men, sa yo se de bagay ki make w, se de bagay negatif ki make w, men, èske sa w vle? E lavi a, se konsa l ye. Wi, ou pa ka sove tout moun. Ou pa ka sove tout moun. Moun fèt, ou viv epi fò w mouri. Egzakteman. Wè, alò se sa. Se konsa, se sa k make mwen, keseswa se nan nivo pozitif, keseswa nan nivo negatif nan mouvman Kiwo a. Donk, jan nou wè a, Chèf Brisson se fondatè gwoup Kiwo pawas Sentwoz. E jodi a, nan mwa avril lan, Kiwo yo ap fete 53 zan ou 52 zan? 52 zan. 52 zan. E pale nou kounye a de gwoup la, kòman sa ye, e o nivo efektif, kòman gwoup la ap mache nan pawas Sentwoz Leyogàn? E kite m di ou, jounen jodi a la a, sitiyasyon peyi a fè ke menm jan anpil, li anpil kote nan peyi a, patikilyèman nan Pòtoprens, ebyen, li enfliyanse anpil tou sou gwoup Kiwo Sentwoz. Men, e avèk ti nwayo ke nou genyen an, nou kontinye ap kenbe. Nou kontinye ap kenbe. Nou anviwon yon senkantèn. Yon senkantèn, men kite m di ou laverite, e pa 50 lan ki aktif vre. E pa 50 lan ki aktif. Bon, nou kapab di, lè dimanch, nou konn reyini avèk anviwon 25, 30. Genyen ki Leyogàn, genyen ki lòt kote, eksetera. Men genyen tou ki, dèfwa, yo vini. Wè, men kanmenm avèk sa ki la yo, nou kenbe, e se avèk yo, nou pral fete 52 lane a. E kite m di ou, 52 lane Kiwo Sentwoz, se pa yon bagay ki fasil. E jan m t ap di w talè a, gen de moman ki vrèman fasil, ki vrèman bon, gen de move moman egalman. M sonje, e m pa ka raple m egzakteman nan ki peryòd, nan ki ane, Kiwo Sentwoz t ap fonksyone e avèk ti nwayo ke nou genyen an, nou kontinye ap kenbe. Nou kontinye ap kenbe. Nou anviwon yon senkantèn. Yon senkantèn, men kite m di ou laverite, e pa 50 lan ki aktif vre. E pa 50 lan ki aktif. Bon, nou kapab di, lè dimanch, nou konn reyini avèk anviwon 25, 30. Genyen ki Leyogàn, genyen ki lòt kote, eksetera. Men genyen tou ki, dèfwa, yo vini. Wè, men kanmenm avèk sa ki la yo, nou kenbe, e se avèk yo, nou pral fete 52 lane a. E kite m di ou, 52 lane Kiwo Sentwoz, se pa yon bagay ki fasil. E jan m t ap di w talè a, gen de moman ki vrèman fasil, ki vrèman bon, gen de move moman egalman. Men, m sonje, e m pa ka raple m egzakteman nan ki peryòd, nan ki ane, Kiwo Sentwoz t ap fonksyone avèk anviwon, apeprè, de gwoup, se te de gwoup nou te genyen. Tèlman te gen anpil moun. Te gen anpil moun. Yon swasantèn kiwo nan chak gwoup yo. Youn kay frè, youn kay sè. Èske lè sa nou te divize ant fi e gason oubyen nou te. Non. Ok. Paske gwoup la, mouvman an se mouvman miks ke l ye. Nou kite fi ansanm ak gason. Ok. Wè. E timoun yo, yo te vrèman enterese nan kiwo a. Si yon timoun vin jodi a la, li an reta, li pa ka antre, paske gen prensip. Wè, nou te a cheval sou lè prensip. E sa fè anpil ansyen kiwo konn rele m l'homme de principe. L'homme de principe. Wi. Ebyen, timoun sa yo ta di ke yo ta dekouraje, yo p ap vin nan kiwo ankò. Dimanch pwochen, premye moun k ap vini, se yo menm. Se yo menm. E yo rann temwanyaj kijan sa te deranje yo pa lefèt ke yo te pèdi reyinyon sa. Donk, jounen jodi a, n ap kenbe men avèk sa ki la yo, wi, ebyen, kanmenm, nou pral fete. An depi de jan sitiyasyon peyi a ye, n ap fete. Lè n di fete a, e pa gran gwo bagay. Wi. Menm lè n te fè pou 50 an. Egzakteman. Se sa m di w la, men n ap fete kanmenm, relijyezman, n ap fete. Si gen yon ti kichòy pou nou pataje, n ap pataje l ansanm. N ap eseye gade kòman n ta kapab pataje l ansanm. Wè? Ok. Ok, donk, m panse ke 52 zan a 52 jou, e pa tout gwoup ki jwenn chans sa. Gen anpil gwoup ki kòmanse, men ki rive nan wout ki kraze, ki rekanpe, men Kiwo Sant Wozli menm, gras a Dye, li va gen 52 zan. M panse si m pa twonpe m, se dezyèm gwoup oubyen twazyèm gwoup nan dyosèz la ki pi gran. M kwè Sent Mari t anvan, epi m kwè se Sent Woz ki an dezyèm. Donk sa vle di ke se yon gras pou nou gen jan de gwoup sa yo ki kanpe malgre tout difikilte, malgre anpil jenès ke jèn yo prale, gen tou nou pèdi anpil gwoup ki, anpil timoun ki pati ale nan peyi etranje. Donk sa ki pèmèt ke gwoup yo ap pèdi manm, men moun sa yo toujou rete kiwo nan nanm paske kote yo ye a, yo ta toujou renmen genyen kiwo bò kote yo pou yo ale nan reyinyon, men nou konnen reyalite yo pa menm. Kounye a jounen jodi a chè Briston, m konnen ke nòmalman gen anpil bagay ki manke nou, tankou nou pa vrèman sòti, nou pa al nan kan, nou pa al nan lanmè, e kòman ou wè sitiyasyon sa ye pa rapò avèk jan peyi a ye? Gade, jounen, kan, wè li, e mach a la pis, sa yo se, e yo k rezime lavi mouvman. Se tout lavi mouvman ki la. Kounye a nou vin twouve nou nan yon sitiyasyon kote nou oblije kwense anndan yon lokal. Gen de fwa nou konn eseye fè dè aktivite sou plas. Nou konn kite lokal kote nou reyini nan yon lòt lokal ki tou prè. Men se pa sa lafè. Se pa sa lafè. Lavi nan kan an, Ou li, sa se pwojè, se pwojè ki yo pi gwo pwojè kiwo a genyen. Ale nan kan chak ane. Men malerezman, sitiyasyon peyi a fè ke deplasman yo, yo pa kapab fèt. Wè, nou oblije asepte l, nou oblije admèt li, men se pa dakò n dakò avèk li. Wè, men nou konnen Bondye li menm, ki te kontan wè lè n ap sòti ak jèn yo, ale de part et d'autre, jèn yo ap konn anpil lòt kote, epi fè konesans avèk anpil lòt moun. Men m panse, a yon moman done, Bondye pral pèmèt sitiyasyon sa a chanje, epi pou nou kapab avanse. Paske san kan, san jounen, san deplasman sa yo, ebyen, jèn nan, ebyen, li p ap santi vrèman l ap evolye. Se paske sa yo, se lavi jèn nan. Se lavi jèn nan, se lavi jèn nan. E nou konnen tou, chè Brisson, e ou ap bay kout men nan ekip Ann Pale Kiwo a. Jodi a m prezante nou li paske anpil nan nou, nou ka ap wè ribrik sa men n pa konnen kiyès ki dèyè l. Ebyen dèyè ribrik refleksyon chak dimanch nou jwenn sou avèk ekip Ann Pale Kiwo a sou paj mouvman an, se chè Brisson ki toujou ap fè refleksyon sa yo sou kesyon litiji an pou ap ba nou yon rezime sou lapawòl Bondye a. Ebyen jodi a, chè Brisson, nou konnen ke ou toujou prezan. Mwen raple m ke lè m te prezante w sa, ou di m, o, chèf la pa gen pwoblèm. Mwen menm se toujou yon onè pou m travay bò kote w paske w se yon modèl pou mwen pèsonèlman. E jounen jodi a w bay kout men nan ekip Ann Pale Kiwo a. Nan kòman sa ye, kòman w santi eksperyans sa a? Kote ke chak dimanch, e moun yo ap jwenn e refleksyon an ki te konn fèt nan twonpèt malerezman ki pa vrèman sòti dè sè dènye jou. E kounye a se kisa? E kòman w ap viv eksperyans sa a? Ebyen, se yon eksperyans m ap viv trè. Nou rive nan dènye pati emisyon Kiwo Pale e nou gentan konnen deja n ap resevwa jodi a chèf Anselme Brismond. E fòk mwen di w ke pou di Anselme nan fòk ou byen pwononse Anselme Brismond pou pa mòde lang ou. Donk nou nan dènye pati emisyon Kiwo Pale a, ebyen e nou rive kote ke Nou pral konnen yon ti kras kèlke gran bagay e gen bagay ou ta sipoze konn nan testaman Chè Brisson, sa ka rive ke w konnen la jodi a. Chè Brisson, di nou, jodi a, mouvman Kiwo Ayiti pa genyen, nou sot fete 50, 63 zan, e nan 5 an oubyen nan 7, 6 an, kòman w wè mouvman an pa rapò avèk nou konnen jan sitiyasyon peyi nou an ye, kòman jenès lan, anpil moun ap kite peyi a prale, kòman w wè mouvman an nan 5 an? Bon, kite m di ou, e mouvman an, li depann de milye a, de jan milye a ap evolye. Si milye a ap evolye d'une manière pozitiv, men mouvman an prale nan rit la. Men si l ap evolye de manyè negativ, ebyen se menm jan an. N ap gade pou nou wè, e gen anpil gwoup kiwo ki pa ka reyini. Gen pwoblèm. Wè li, menm bò kote lokal yo, yo konn reyini, yo pa ka pase. Gen anpil ladan yo ki pa ka al legliz. Men, mwen menm m di se gras petèt avèk fòmasyon nou bay jèn sa yo nan mouvman an ki fè jounen jodi a la, nou pa dezespere, nou pa kwè ke n ap pèdi yo, paske te deja gen yon mouvman alabaz ki pèmèt ke, ebyen, menm si gen pwoblèm nan peyi a, menm si yo pati al nan peyi etranje, menm si yo bay denn kò yo, konprann, men y ap toujou rete kiwo. Ebyen, sa depann tou de fòmasyon. Mwen menm kòm dirijan, alò mwen m prale, konprann, men lòt jenn dirijan yo, sa depann de fòmasyon, ebyen y ap kontinye bay anndan gwoup la, anndan mouvman an, pou yo pa devye, pou yo rete yo menm, pou yo rete konsekan avèk yo menm. Ebyen, si tout bagay yo, menm si pa gen mwayen pou nou rankontre, erezman gen sa yo rele rezo sosyo, WhatsApp, m wè anpil moun yo fòme gwoup sou WhatsApp. Ebyen, avèk gwoup sa yo, sa pèmèt, ann atandan ke Bondye lavi a, pèmèt ke lavi reprann ann Ayiti, sa pèmèt ke nou kontinye ap fè fòmasyon yo. E se sa m ta kapab di jenn dirijan yo, ansyen yo tou, pou yo kontinye ap fòme timoun yo a distans, de fason pou yo pa pèdi trenin mouvman an, pou yo pa pèdi bon sans mouvman an genyen an. Konsa, si sa kontinye nan sans sa a, ebyen, nan 5 an, mouvman an li kapab avanse pi devan. Li kapab ale pi lwen ke jan li ye a la a. Men si dirijan yo, bon, nan fèt ou konnen gen dirijan tou ki nan enposiblite tou pou yo fè jan daktivite sa yo. Men li pral rete kounye a la avèk paran yo tou. Pou paran yo, ebyen, pou yo kontinye bay timoun yo bon jan fòmasyon ke y ap bezwen yo, ke yo bezwen yo. Paske ni yo menm, ni dirijan yo, ni legliz la, an nou di legliz la an premye, ebyen, se tout antite sa yo k ap bay timoun yo fòmasyon, ebyen, ki pou pèmèt e ke nan 5 an, nan 6 an, nan 10 an, pou yo toujou rete konsekan avèk yo menm. Donk mwen menm m trè pozitif, mwen trè optimis nan sans sa a. M pa, nou te fè eksperyans deja nan afè politik avèk mouvman an. Erezman, Dieu soit loué, wi, mouvman an te reprann gras avèk dilijans e konferans episkopal la, pè yo nan pawas yo. Wi, ke m voye yon gwo kout chapo pou yo, paske yo menm, san yo menm pa ka gen mouvman kiwo nan pawas yo. Ebyen, nou kwè ke sa a nou rive nan ekstrèm nan, se vre. Men, nou kwè nan Bondye lavi a, nou kwè Bondye kapab fè dè mèvèy ekstraòdinè ki pou pèmèt lavi a reprann ann Ayiti, e konsa, mouvman kiwo a, nan 5 an, nan 6 an, nan 10 an, ebyen, kapab ale pi lwen, pi wo, ale pi devan. Donk, ou pale de sitiyasyon peyi a aktyèlman, e kisa sa, mwen se ke ou gentan pase yon pakèt etap, plis de 50 an. Donk, kisa sitiyasyon aktyèl la di nou, monchè Crismond? Monchè, pou ti bout laj ke m genyen an, m pa bezwen kache laj mwen, m gen 60 an. Ok. M fèk gen 60 an la, wi. Oh! Wè. Bon bagay. Pou 60 an ke m genyen, gen de bagay m ap viv jounen jodi a nan peyi a, petèt se premye fwa m wè yo. E m konsilte moun ki la anvan mwen, moun gen 65 an, 70 an, 90 an. Wi, se premye fwa. Wè, m sonje m te viv mouvman politik sou Divalye. Ok. Jenn ti gason, te genyen aktivite manifestasyon, ou konprann? Ou konnen kiwo a li menm, li fòme yon jan tou, ou kapab patisipe nan aktivite peyi a. Ebyen, m sonje bagay sa yo. Te konn gen anpil, anfèt, tire, bagay sa yo. Men, pa t genyen pwoblèm jan l ye kounye a la. Sa se le pire. Se le pire. Se le pire. Si te gen yon bagay ki te pi mal, pou n nan plas pire la, n t ap di. Ebyen, wè sitiyasyon an li dejenere. Men mwen menm, kòm kretyen, ou menm kòm kretyen, ou rete avèk lafwa. Ou rete avèk lafwa. Olye nou rete kwè, ebyen, dan moman a dout, ebyen, gen yon mirak ki kapab fèt e pou transfòme tout bagay. Menm si mwen menm, m pa viv chanjman an, men m sèten, jenerasyon aprè yo ap kapab viv. Ebyen, sa pou nou menm nou fè kòm Kiwo, se rete pozitif. Menm si gen pwoblèm, menm si nou pa ka manje, nou pa kapab bwè, nou pa kapab fè, nou pa kapab al lekòl, ebyen, n ap rete pozitif, rete ak lafwa, n ap rete ak lafwa, epi m sèten bagay la ap chanje. Mèsi Chèf Glismo, m panse ke nou fè yon trè bèl entèvyou ansanm e nou konnen pa gen Kiwo san jwèt, ebyen la nou pral fè yon ti jeu avèk Chèf Glismo, gen 3 kesyon ke l pral reponn ki pa t prevwa nan entèvyou an, men jodi a li pral chwazi yo epi n ap poze kesyon an, l ap reponn. Ok. Ann ale Chèf Glismo. Ok, ban m ouvè pou ou. Chèf Glismo. Kè w pa bezwen sote non, Chèf Glismo. Non, kè m pa sote. Paske n abitye jwe. Wè. Chèf Glismo, yo mande ki manje prefere Chèf Glismo? Monchè, w ap etone tande se mayi moulen. Mwen manje prefere. Mayi moulen blan oubyen an sòs pwa? Monchè, kèlkeswa jan m jwenn li an, m ap pran li. Men lè m jwenn zaboka menm, pou m plede koz la, se sa l pi bon. Donk nou wè kòman e sa fè ki bay Chèf Glismo tout enèji sa. Nou wè jan l rete jèn, 60 an, epi li jèn, donk sa vle di ke nou wè manje anpil mayi moulen. Yon lòt kesyon, Chèf Glismo. Epi, akote mayi a, gen ti ji papay mwen tou. Sa, sa. M pa bezwen di anyen. Nou pati pou dezyèm kesyon, Chèf Glismo. Ok. Ok, Chèf Glismo, nan ki seksyon ou pi renmen travay? Ah, n ap sezi tande sa wi. Tanbèt wi. Tanbèt. Men, èske w fè eksperyans travay nan Tanbèt deja? Nan tout seksyon yo. Fè eksperyans nan tout seksyon yo. Mwen te rive nan lòt seksyon m ye, e m ta byen renmen fè tounen Tanbèt. Avan Bondye rele m. Bon, pa yon dènye kesyon. Ok. Dènyè kesyon pou nou fini nan je a. Donk, bon, e kòm se te konn kisa Chèf Glisson di, Chèf Glisson sot di talè l ta renmen travay nan seksyon Tanbèt anvan Bondye rele l. Ak inifòm oubyen ak vès, kijan w ta renmen yo antere w? Oh, inifòm ki wè! Sa vre, nou pa ka sòti de la. Si inifòm ki wè pa sou mwen, nan antèman. W ap leve. Non, m ap leve. M pa prale. M pa prale. Donk, zanmi, nou gentan wè Chèf Glisson menm jan anpil lòt kiwo ki fè tout karyè yo nan mouvman sa, ta renmen nan dènye jou pou se inifòm nan pou ki ale sou yo, san oubliye drapo a sou sèkèy la. Sa, nou pa konn pa bliye. Trè enpòtan. Donk, e se, m panse ke se dènye moman pou montre ke vrèman, moun sa te yon vayan, te yon bon konbatan. Chèf Glisson, se te yon plezi pou ekip Ann Pale Kiwo a avèk Mouvman Kiwo Ayiti, kote ke w ap bay anpil sèvis depi lontan, te resevwa w sou plato a, e m panse ke nou gen pou n rankontre yon lòt fwa, menm si se pa sou yon plato oubyen sou yon sijè konsa, men nou gen pou n pale sou anpil. Pa bliye, chak dimanch, ti refleksyon ke w ap swiv la, se Chèf Glisson pote l pou ou. Nou di Chèf Glisson mèsi paske te pèmèt nou jwenn entèvyou sa. Nou di mèsi tou avèk anpil lòt moun ki pèmèt ke emisyon sa reyalize. Mèsi avèk kameramann yo. Lè m di kameramann yo, pa bliye nou poko gen kamera. Se yon telefòn k ap bay sèvis. Sa vle di ke fò achte mayo ki wo nan nanm nan, yon fason pou kapab ede nou achte kamera pou travay la kapab fèt pi byen. Mèsi avèk moun ki te prete nou espas lan, ki te pèmèt ke nou reyalize emisyon sa. M panse ke yon pwochèn emisyon ke n ap genyen, se pa ka avèk Chèf Brisson, men avèk yon lòt envite. Chèf Brisson, mèsi anpil. E ki dènye mo w t ap di? Ebyen, m ap remèsye nou, m ap remèsye ekip la pou bon jan travay n ap fè. Travay la difisil, wi, paske gade nou pa gen materyèl pou n fè travay la. Epi, an depi, anplis de sa, nou tribò babò nan tout peyi a. Epi, peyi a gen pwoblèm. Nou pa gen lajan pou nou peye machin, pou nou peye moto, men nou fè efò kanmenm. Wi, donk m ap felisite nou pou sa. E mwen m ap ankouraje tout kiwo yo, ke kiwo nan peyi Dayiti, ke kiwo nan peyi etranje, ke w te kiwo, ke w toujou, ke w nan seksyon peti, oubyen nan seksyon aspiran, ke w pa t nan gwoup ankò, ke w te dirijan, te chèf, te chèf de gwoup, ke w nan ann Ayiti, ke w nan peyi etranje, ebyen pou pote kole avèk ekip Ann Pale a, Kiwo nan nanm. Paske ou se yon kiwo nan nanm. w ap fè efò pou w kapab kontinye rete kiwo nan nanm, e pou w rete kiwo nan nanm, fò w ankouraje ekip la nan bèl travay sa l ap fè a. Ban m pwofite okazyon an pou m di tout kiwo Sentwoz ki nan peyi etranje oubyen nan peyi Dayiti, gade, pote kole tande, si nou vle mouvman kiwo a pou rete dyanm. Mèsi anpil. Mèsi chèf Brisson, mèsi anpil pou ankourajman yo, e m panse ke anpil nan nou ki toujou ap ankouraje nou vrèman vre pou pwouve ke ou apresye travay ke n ap fè a, ou pou pwouve ke ou renmen travay n ap fè a, ou menm si ou pa ka achte mayo a, ou ka di w ap fè nou kado yon kamera, ou ka di w ap fè nou kado yon lòt bagay ke ki nan lis materyèl yo. Ou ka ekri tou sou paj Mouvman Kiwo a an prive, n ap reponn ou yon fason pou w kapab konnen kisa w ta vle bay volontèman. Donk nou rive nan dènye pati emisyon an kote ke nou vrèman te gen yon bèl emisyon ansanm avèk chèf nou, Dirijan Brismon Anselme ki se kiwo nan pawas Sent Woz Leyogàn, ki se tou manm biwo nasyonal kiwo, manm konak lan e ki ap bay kout men nan komite twonpèt. Jodi an li te avèk nou. E chèf Brismon si gon dènye pawòl ou t ap di se kisa l t ap ye? Ebyen, dènye pawòl m t ap di, se pandan m ap remèsye ekip la pou bèl travay sa ke n ap fè nan tout peyi a, m ap ankouraje tout kiwo, kèlkeswa nivo w te ye nan mouvman an, ebyen, ke w te an fonksyon ou pa t an fonksyon, kèlkeswa sa w ap fè nan kominote a, men panse avèk ekip Ann Pale Kiwo. Ou se yon kiwo nan nanm, ou gen kòm devwa li pou w kapab ede mouvman kiwo a avanse. Si w pa fè travay sa a, w ap responsab devan Bondye. Ebyen, ann ankouraje ekip la. E m ap pwofite mande kiwo Sentwoz yo, ke yo nan peyi Dayiti, ke yo nan peyi etranje, yo se kiwo nan nanm, se pou yo rete kiwo nan nanm. E pou yo rete kiwo nan nanm, ebyen, fòk yo ankouraje ekip Ann Pale Kiwo de fason pou kiwo nan nanm nan kapab toujou rete dyanm. Mèsi. Mèsi tout moun, mwen swete ke ou tande sa chèf Brisson di an. Mèsi a tout moun ki te pèmèt emisyon an posib, mèsi avèk kameramann yo, kòm se pa kameramann, m ta di telefònmann. Donk trè byento m panse ke avè w n ap gen kamera ki ap kapab pèmèt ke nou rive reyalize emisyon yo epi fè tout lòt sa nou anvi fè yon fason pou rann mouvman kiwo a vizib. Alò nou di tout moun mèsi, mèsi chèf Brisson paske w te aksepte, mèsi avèk moun ki prete nou espas pou nou te kapab fè emisyon sa. Nou di w mèsi e nou ba w randevou nan yon pwochèn emisyon. Babay, a la pwochèn. Mèsi anpil. Mèsi chèf Brisson, mèsi anpil pou ankourajman yo e m panse ke anpil nan nou ki toujou ap ankouraje nou vrèman vre pou pwouve ke ou apresye travay ke n ap fè a, ou pou pwouve ke ou renmen travay n ap fè a, ou menm si w pa ka achte mayo a, ou ka di w ap fè nou kado yon kamera, ou ka di w ap fè nou kado yon lòt bagay ki nan lis materyèl yo. Ou ka ekri tou sou paj Mouvman Kiwo a an prive, n ap reponn ou yon fason pou w kapab konnen kisa w ta vle bay volontèman. Mèsi anpil, nou n ap kwaze yon lòt fwa pou yon lòt emisyon Ann Pale Kiwo.